Lè yon moun pa gen bon sant ann anglè, oudimwens moun nan santi fò, gen plizyè fason ou kapab di sa. Men fason ki pi senp e ki pi dirèk lan se, You smell bad. You smell bad. Konsa tou yo gen dwa di w, You stink. Sa a trè kouran men li pi harsh. Konsa tou yo gen dwa di w, You smell terrible or You smell awful. You smell terrible or you smell awful. Men gen kèk slang ke yo konn itilize pou di sa tou. Pa egzanp, yo gen dwa di w, You funky. Black communities yo itilize tèm sa a pou di ou santi swe. Pa egzanp, ou sot fè spò epi ou santi swe epi yo di w, You funky. Konsa tou, yo kapab di w, You rank. Lè yo pran move sant fò sou ou, yo di w, You rank. E yo kapab di w tou, You smell musty. You smell musty, sa trè itilize, men yo konn di l, se lòske moun nan pran sant swe sou ou. Yon fason ki trè komik yo konn itilize pou di yon moun santi swe, yo konn di moun nan, You smell ripe. You smell ripe. Konsa tou, nan lari a, yo konn itilize, You smell foul. You smell foul, sa se langaj lari a. Men jèn yo konn itilize antre yo, You smell nasty. Lè w pa gen bon sant, yo di, Ah man, you smell nasty. Fè m konnen nan kòmantè kisa w te aprann de nouvo nan leson sa a. Epi like videyo a, pataje l pou yon lòt moun ka aprann tou.